Bonjou tout moun, e kòman nou ye, kòman nou ye, m espere ke nou anfòm. E maten an la, m pote yon ti bagay pou nou. M swete ke nou ale jwe pou nou fè lajan, fè kòb met nan pòch nou. M panse ke maten an la nou sipoze jwenn de boul kole, paske m rate maryaj yo twòp. Pa bliye m toujou di m ke yon moun ki Sendomeng, yo toujou di Sendomeng pa gen bòlèt djòdjò, alò m pa konnen, e pa tout moun Sendomeng ki jwe bòlèt e Florida oubyen New York. Sa depan de kote moun nan rete a. Si se bòlèt dominiken ou gen bò lakay ou, ou ka jwe boul mwen yo ladan l. So, e n ap pati pou dènye grenn boul lan, tande byen wi. Dènye grenn boul lan, se yon boul ki jan m te fè yè a, m panse ke gen moun ki ap gen konprann jan m te fè yè a pou nou kapab fè kòb la. Yè m te chwazi pou nou 3 boul. Yè m chwazi pou nou 37, 49, 51. Ou konprann? Gen moun ki di m, menm nan Georgia Night boul mwen yo sòti, ou konprann, 49 la te fè premye lo nan Georgia Night. Yè m te ba nou 49, 51, 37, 3 boul sa yo, m fè gen 2 ki sòti ladan l, 49 la vin fè premye lo nan Georgia Night. Pa twòp maten an mezanmi, 49 la li remonte nan bòlèt e Florida oubyen Georgia. Ok, nou mete 49 pou nou. Ok. 3 grenn boul VIP m te bay yè a ki 3 boul VIP a, m panse yè gen moun ki te wè l tou. 3 boul VIP m te bay yè a ki se te 37. Yè m bay 37 nan VIP m. 49 epi 51. 3 sa sa m te bay nan VIP mwen. N ap wè 37 sòti, 51 sòti, 37 la sòti 2 fwa, 51 te sòti. Bon, pou moun ki te di Georgia Night yo, but m pa rive jis nan tiraj 23 zè a, men 3 boul sa yo, yon moun pa ka di m ou pa t fè ti kòb ou. Ou te voye ti kòb ou ban mwen, ou jwe boul ou, ou pa ka di m ke ou te regrèt. Ok. E pa tout kote w ap jwenn sa pandan yon jounen, pandan ou fèk rantre nan WhatsApp mwen, epi ou gentan fè koze. Ok? Ok, m ap ba nou, m te di 3 maryaj, m ap ba nou 2 maryaj ki plis fasil pou nou kapab fè kòb la, ok? M ap ba nou 26, 26 pa 02, nou mèt fè 4 chif avè yo tou. M ap pran, nou ka vire l nou menm. Men menm m ap pran 13 pa 02. Epi grenn boul ki pwisan maten an ki se 81 18. 81 18 nou mèt marye l pa 26 62. Ok? 3 maryaj sa yo m pote pou nou.